Pèp ayisyen, konpatriyòt mwen yo, nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a, depi plis pase 30 lane, nou bay tèt nou yon konstitisyon ki tabli demokrasi nan peyi Dayiti. Se gras ak demokrasi chak sitwayen kapab revandike dwa yo lib e libè, san pyès kraponay. Se nan kad demokrasi a, pèp ayisyen an eli mwen prezidan, nan eleksyon lib e onèt, jan manman lwa peyi a mande sa. Pandan 5 an prezidans mwen an, pèsonn, mwen di byen pèsonn, sou kèlkeswa pretèks, pa ka menase enterè peyi a, ni mete nasyon an an danje. Demokrasi mande sakrifis. Demokrasi mande pou règ jwèt la respekte jan konstitisyon an egzije l. Fòs tout demokrasi se respè lalwa. Nan peyi Dayiti, nou p ap ka chape anba règ sa a si pou nou rete nan demokrasi, pou nou pa tonbe nan anachi. Okenn rezon, ni okenn kòz, kit li relijye, ekonomik, sosyal oubyen politik, pa dwe jistifye pou moun ap touye oubyen menase touye moun. Depi w travèse liy sa a, liy respè dwa moun, w ap tonbe anba sanksyon lajistis. Mwen gen yon panse espesyal pou chak viktim ki tonbe anba zak banditis, espesyalman polisye yo. Mwen sonje Juron Durosier, yon polisye ki t ap sèvi peyi li avèk konpetans e lwayote. Bandi touye Durosier nan kondisyon dezonorab. Se pou premye minis la, chèf CSPN nan, degaje l kou mèt Janjak pou lapolis arete moun ki komèt zak sa yo, pou lajistis jije enpi kondane yo jan lalwa mande sa. Enpinite pa mache ak demokrasi. Se pou lajistis pouswiv tout moun ki simen dèy oubyen k ap chèche simen dèy nan mitan pèp la. Batay politik la dwe fèt sou teren lide, teren diskisyon ki mennen sou teren eleksyon. Li pa ka fèt nan kraze brize. Frè m ak sè m, tande byen, se prezidan nou an k ap pale ak nou. Depi 32 lane, zak briganday, kraze brize, ti krik ti krak, anpeche pèp la al okipe zafè li, fè peyi a vin pi pòv. Nou tout se Ayisyen. Peyi Dayiti se pou nou tout. Jodi a, se mwen pèp la bay manda pou dirije peyi a. Demen, se ou k ap soti nan eleksyon pou vin dirije. Kèlkeswa ideyoloji w e nan kèlkeswa pati politik ou ye, Ayiti se peyi nou. Fòk nou fè tout jefò pou peyi a mache pi byen, pou pitit nou ak pitit pitit nou ka viv pi byen. Ayisyen, nou tout se frè ak sè. Se pou nou gen kouraj dyaloge yonn ak lòt san nou pa ekskli pèsonn. Nou gen dwa pa dakò sou tout bagay. Men se yon devwa ak yon obligasyon pou nou pale. Mwen mande Premye Minis la pou rankontre tout moun, tout tandans, menm jan mwen toujou fè l. Dyalòg la sipoze ranmase tout kouch nan sosyete a, nan respè konstitisyon an. Se pou Premye Minis lan pran tout dispozisyon pou garanti sekirite lavi ak byen tout moun. Se pou gouvènman an pran tout dispozisyon pou kreye kondisyon pou lapè tabli nan kat kwen peyi a. Mwen pase enstriksyon pou reyaktive Komisyon Nasyonal Dezamiman ak Reyensèsyon. Gouvènman an dwe pran tout responsabilite pou kontinye ak travay apèzman sosyal nan katye defavorize yo, pou amelyore kondisyon moun ap viv, sitou sila yo ki nan plis bezwen. Frè m ak sè m yo, m ap pwofite remèsye tout moun ki te kenbe kalm yo ak serenite yo nan dènye jou sa yo. M ap remèsye laprès, lidè dopinyon yo, tout relijyon yo, ak tout lòt moun epi òganizasyon nan sosyete sivil la, san nou pa bliye zanmi nou nan entènasyonal la, k ap veyikile mesaj lapè ak stabilite. Se pou Bondye Granmèt la kontinye akonpanye nou nan tout aksyon pozitif n ap fè nan enterè peyi a, enterè pitit nou ak pitit pitit nou. Chimen devlopman an difisil, men se li pou nou pran pou Ayiti ka pi bèl, pou chak Ayisyen viv avèk fyète ak dinite nan peyi yo. Viv la demokrasi, viv Ayiti! Kwè l ye la a, se moman pou n pran yon poz nan telejounal la. Rete ak nou. N ap rapousuiv ak enfòmasyon yo. Ministè Touris mete yon bout jodi mèkredi 21 novanm 2018 la nan yon atelye 3 jou sou jesyon risk ak dezas nan sektè touris la. Direktè jeneral ministè a, Andy Durosier, raple objektif atelye sa a se pou fasilite aprantisaj fòmasyon pèsonèl nan domèn sa a nan peyi Dayiti. Andy Durosier drese yon bilan pozitif pou 3 jounen atelye sa a ki te fèt nan tèt kole ak òganizasyon touris pou Karayib la. Nou envite w swiv. Òganizasyon Touris de la Caraïbe, ki se CTO, ki se mete an plas pwogram sa a. Se yon pwogram ki an plas nan tout peyi Karayib yo. E pwogram sa a vize jisteman a sansibilize, a fòme de moun sou kesyon katastwòf yo e kòman pou ke nou jere yo. Dabò prevni yo, answit jere yo. E men espesifikman nan sektè touris. Donk, ministè touris nou te chwazi yon gwoup de 30 moun ki te vin pran fòmasyon sa a. E jodi a nan dènye jou an, se vrèman espesifik sou kòman moun sa yo kapab al retransmèt sa yo t aprann a lenteryè de kote y ap travay, de kominote yo e de inivèsite yo. Pi lwen, direktè jeneral ministè touris la, Andy Durosier, pote presizyon sou atak ki te fèt sou touris ki t ap soti nan otèl Decameron pandan wikenn nan. Direktè jeneral la fè konnen lavi viktim yo pa an danje e yo deja retounen nan peyi yo. Pi lwen toujou, direktè jeneral la fè konnen ministè a kolekte done pou bay yon bilan sou sitiyasyon aktyèl sektè touris la nan peyi a. Andy Durosier t ap reponn kesyon Naphtala Denis a Junior Avril. Ann swiv. Peyi Dayiti se yon peyi ki kapab fè lajan e apati de touris. Peyi Dayiti se yon peyi, ekonomi peyi a gen dwa baze sou touris, ki ka mennen deviz, ki ka mennen, ki ka kreye anplwa e kapab pèmèt lòt sektè devlope nan ekonomi an. Donk li nesesè e fondamantal pou ke nou obsève, ta ka di, yon minimòm de pè, pou yon minimòm de stabilite, e ne serait-ce que menm lòske nou gen de, koute, de revandikasyon ki lejitim, ke nou fè yo de manyè pasifik e ki pa pral pote atenn vrèman a imaj peyi a. Mentnan, o nivo de chif yo, de bilan, n ap konpile yo, e pou nou ka gade, e pa rapò a peryòd de lane dènyè, nan menm peryòd sa, èske evènman sa yo gen yon enpak konsiderab sou devlòpman aktivite touristik yo? E nou panse ke se yon apèl n ap fè tou a tout aktè yo e a tout pwotagonis yo, paske sektè touris la se sektè pa nou. Paske lè nou pale de touris, fò n pa wè ke se sèlman blan etranje k ap debake ann Ayiti, men fò n wè ke se nou menm tou Ayisyen ki ka deside vizite pwòp peyi pa nou. Nou kondane enèjikman sa ki rive. Dayè, fò m tou di ke nan tout peyi nan Karayib la, endistri, alò, ekonomi peyi sa yo baze sou endistri touristik la. Donk, li toujou rekòmande ke lòske w gen de touris ki nan yon zòn, ke touris lan swa se yon touris etranje ou yon touris nasyonal, ke gen yon konsiderasyon espesyal pou moun sa yo, menm lòske genyen pwotestasyon. E konsiderasyon espesyal lan tou, li ale vè, m ta ka di, respè lavi moun tou. Kèlkeswa menm ke moun nan te touris, ke l pa t touris. Mentnan, moun sa yo, se de moun ki malerezman te genyen yon ensidan ki rive. E moun sa yo te transpòte lopital, e gen nan yo ki te evakye vè peyi dakèy yo, vè peyi dorijin yo, eskize mwa, e ki ap resevwa swen. E nou espere ke nou p ap gen pou nou reviv jan de sitiyasyon malere sa. Andy Durosier se direktè jeneral ministè touris. Sou plan entènasyonal, pandan sèlman 3 lane gè sivil nan peyi Yemen, 85 000 timoun deja mouri anba grangou, epi 14 milyon lòt moun menase pou ta pèdi lavi yo akoz pwoblèm nitrisyon, daprè ONG Save the Children. ONG a fè konnen se youn nan pi gwo kriz imanitè mond lan k ap pase anba je kominote entènasyonal la, san yo pa fè gwo jefò pou konbat li. Se plis pase twa ka nan 22 milyon Yemenit yo ki depann dezòmè de èd imanitè pou yo viv. Yon sitiyasyon konba ant reyèl Houthis yo ak gouvènman Yemen lan gen tandans agrave chak jou pi plis. Lòt enfòmasyon toujou sou plan entènasyonal, se finalman ansyen prezidan, ansyen vis prezidan Interpol la, sid koreyen Kim Jong Yang, ki monte nan tèt Interpol. Poutan, gen yon semèn de sa, nouvo chèf òganizasyon entènasyonal polis yo pa t benefisye sipò delege yo. Se te pito kandida ris la tout moun te kwè ki ta pral pran tèt enstitisyon an. Se nan kad yon asanble jeneral ki te reyini tout delege Interpol yo nan vil Dubai desizyon sa pran pou ekate jeneral ris la Alexandre Prokopchuk an favè sid koreyen an anba presyon Etazini ak Ikrèn ki te menase pou kite polis entènasyonal la. Kwè l ye la a, nou pral fon kout pye nan youn nan vil pwovens nou yo, nou prale Pòdepè, kote aktivite yo kòmanse fonksyone nòmalman jounen mèkredi 21 novanm lan. Popilasyon an te reponn ak obligasyon yo san difikilte, selon korespondan pèmanan TNH nan vil Pòdpè, Marc Eddy Osam. Li pral di nou plis. Pou jodi mèkredi 21 novanm nan, nou kapab di vil Pòdepè li leve nan yon trè bòn atmosfè kote lapè kontinye ap renye nan site Kapwa Lamou a. Donk jan sa abitye fèt, tout aktivite biwo, lekòl, mache piblik, eksetera, tout ap fonksyone kòmsadwa. Transpò entèkominal o nivo depatman Nòdwès la, sa fèt trè byen jodi a, san ankenn enkyetid bò kote popilasyon an ki pa montre l twò konsène pa rapò a sa k ap pase nan lòt rejyon andedan peyi a. Sepandan, nou kapab fè remake, genyen plizyè ponp a esans ki toujou rete pa fonksyone pou rezon pèsòn moun pa konnen, èske se gaz ki pa genyen oubyen se pa mezi de pridans. Donk, pou jodi mèkredi sa a, chofè machin tankou motosiklèt ankò te nan gwo difikilte pou fè gaz nan vil Pòdepè, men an jeneral, tout aktivite yo ap fonksyone kòm alakoutime. Donk, an gwo, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante pou vil Pòdepè pou jounen mèkredi 21 novanm 2018 la. N ap kite Bòdepè, nou prale nan Ba Plato Santral, espesyalman nan komin Mibalè, pou nou di w aktivite yo reprann mèkredi 21 novanm lan nan komin sila. Lekòl, ti machann ak antrepriz yo te fonksyone kòmsadwa. Jean Michelet Derispé ap di nou plis. Ann swiv. Vil Mibalè ak lòt zòn avwazinant yo leve yon lòt jan maten mèkredi 20 novanm nan, kote tout moun vakye nan aktivite yo. Enstitisyon piblik ak prive yo louvri pòt yo, timoun yo reprann chemen lekòl, epi otobis ki asire transpò Mirbalè Pòtoprens yo fonksyone timidman, lakòz enkyetid moun yo genyen pou rantre nan kapital la. Pou Televizyon Nasyonal Dayiti, Derisme Jean Michelet, Mirbalè. Nou pral nan vil Gonayiv kouwè l ye la a pou nou di w pa t gen difikilte pou popilasyon an te mennen aktivite l kòmsadwa pandan jounen mèkredi 21 novanm 2018 la. Elèv lekòl yo te ale nan klas yo, menm jan ak antrepriz yo ki te louvri pòt yo pou bay popilasyon an sèvis. Mè Jena Exalus ap di nou plis. Ann swiv. Tout aktivite yo kontinye ap fonksyone nòmalman nan Site Endepandans la, malgre modòd grèv Brigad Anti-Koripsyon an. Mèkredi 21 novanm lan, nou remake yon fwa ankò, anpil etablisman skolè piblik tankou prive ki louvri pòt yo kote yo akeyi anpil timoun k ap resevwa bèl enstriksyon yo kòm alakoutime. Nan kèk enstitisyon skolè tankou lise Fab Nicolas Geffrard, sèten elèv k ap sibi egzamen preliminè avan premye kontwòl la prezan nan sal de klas yo. Kote komès, mache kominal Gonayiv lan chaje ak ti machann k ap mennen aktivite yo kote y ap vann pwodui tout kalite. Byenke pri yo kontinye ap grenpe sou mache lokal la akoz sitou difikilte ki genyen pou komèsan yo ale swa nan kapital la oubyen Wanament pou ogmante stòk yo. Makèt, mezon transfè, san konte gwo magazen ki sou plas mache piblik lan k ap vann kenkay ak enstitisyon bankè yo, yo tout louvri pòt yo pou bay sèvis ak kliyantèl la. Kote transpò, bis ki asire trajè Gonayiv-Pòtoprens yo toujou pa vwayaje akoz kapital la ki bloke. Men ti kamyonèt ak minibis ki fè trajè entèkominal yo, tankou sikwi Gonayiv-Ènri, Gonayiv-Lestè ak Gonayiv-Senmak, kontinye ap asire transpò an komen an, menm si kòmanse gen rate gaz nan ponp yo. Pou sa ki konsène administrasyon piblik la, tout biwo leta yo nan Site Endepandans lan louvri pòt yo kote y ap bay sèvis ak popilasyon an. Exalus Maire Jena, Gonayiv, Televizyon Nasyonal Dayiti. E n ap salye tout moun ki gen konsyans. N ap salye tout moun ki konnen yon peyi dwe fonksyone jan l dwe fonksyone. Alò, m ap opine sou 3 jou grèv la. E se yon 3 jou deblozay ke li ye. Kote ke pèp la rive nan yon sitiyasyon, li rive nan yon moman, kote ke gen yon ti ekip ki chwazi fè l rete anndan kay sèlman. An nou di, ou anonse 2 jou grèv. Ok, ou fè yon premye jou, ou fè yon dezyèm jou, epi ou double, ou di yon twazyèm jou. 3 jou grèv sa a, m ap poze tèt mwen kesyon, ekip sa a ki pwone 3 jou grèv la, kisa yo manje lakay yo? Ki kote biznis yo ye? Ki kote pitit yo lekòl? Alò nou kapab di, ekip sa yo ki anonse grèv la, yo pa gen ankenn enterè pèp ayisyen nan nou menm. Yo pa gen ankenn enterè isi a. Enterè yo se nan peyi etranje li ye. Alò se ti malere malerèz yo ki pa ka manje, ki pa ka bwè, ki an difikilte, ki gen pwoblèm. Alò moun ki gen biznis yo, yo pa kapab ouvri. 3 jou sa, èske w kapab di m ki valè defisi sektè prive a fè? E Leta a tou. Alò nou kapab di se yon 3 jou desepsyon ke li ye. Alò a tou moman pèp la li menm chwazi pran lari, epi gon lòt sektè li menm ki kanpe k ap di non pèp la non, pa sòti al nan afè nou, pa sòti al nan afè nou, men gon barikad pi devan la, men y ap touye moun isit, men gen dife isit, men gen dife lòt bò. E poutan tout se manti. Si w ap siyone lari a w ap wè se vi avèk nèg sa yo ki mete yon seri de moun pou ki di y ap kraze, y ap brize, y ap vyole pitit moun, y ap fè yon seri de bagay, sa vin rann popilasyon yon ti jan gen yon ti dout ki fè pèp la pa pran lari jan ke pou l ta pran lari. Alò, n ap di peyi sa a, jounen jodi a nou wè gen yon ti ekip ki pran tankou yon savann. Yo vle fè sa ke yo vle. Yo vle teworize pèp la jan ke yo vle. Aprè sa pou yo di se pouvwa a. Ban m di nou yon ti pawòl pèp ayisyen. Pouvwa Jovenel Moïse la, li pa gen ankenn enterè pou l teworize pèp la non. Li pa gen okenn enterè pou l mete moun anfas moun. Sèlman nou la pou dyalòg. E prezidan an lanse yon dyalòg kote ke li mande tout sektè vin chita pou nou kapab diskite, pou nou kapab pale de pwoblèm peyi an. Ban m di w, kèlwa fwaye a, depi pa gen dyalòg ladan l, l ap kraze. Ou konprann? Se sa k fè prezidan an li menm an pèsòn, li mande tout sektè vin chita pou n vin diskite. Poukisa w pa vle vin diskite? Poukisa w pa vle rantre nan dyalòg? Se paske ou konnen w pa kanpe sou anyen. Ebyen, tranzisyon pa gen ankenn kote ke l pral mennen w. L ap mennen w nan dechoukay, tankou gen yon pakèt bann moun k ap tann li la a. Piye bagay moun, kote ke youn p ap respekte lòt, epi peyi a pral ap mache bwate. Yon bagay degenngoch. Tranzisyon pa janm regle anyen serye pou peyi, okenn peyi. Ou konprann? Alò, mwen menm m panse, pèp ayisyen pran lari an, pwofesè lekòl, pwopriyetè lekòl, mèt magazen, mèt biznis, ouvri, èske n ap kite yo fèmen nèt? Ouvri tout bagay nou epi pèp la n ap mande l pran lari pou n ale nan okipasyon nou. Epi n ap fè w konnen pati politik Patriyòt Rasanble pou Sove Lakay, Parasòl, pote solidarite l ak pèp ayisyen an fas ak sitiyasyon k ap dewoule nan kèk zòn nan rejyon metwopolitèn nan depi plis pase 3 jou. Prezidan Parasòl la, Yvon Bonhomme, mande popilasyon an rete tèt frèt pandan li envite prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, pran responsabilite l kòm chèf leta parapò ak zak briganday k ap fèt nan peyi a. Yvon Bonhomme te nan mikwo Midrey Milias ak Dieudonné Lydie. Ann swiv. Pèp ayisyen, pati politik Parasòl ap di w, sa w wè k ap pase la jounen jodi a, se paske yo wè prezidan Jovenel Moïse vle travay pou peyi a. Jounen jodi a kòm pati politik, nou pote senpati nou bay ti peyizan yo aktyèlman k ap soufri de goch fachis k ap teworize peyi a. Nou pote senpati nou, sipò nou bay tout moun ki nan biznis anndan peyi a k ap soufri. Pati politik Parasòl pote senpati l bay tout madan sara yo, bay tout timoun ki pa ka al lekòl yo, bay tout andikape yo. Pati politik Parasòl, li pote senpati l bay tout moun, tout moun ki nan chomaj, tout moun k ap teworize anba fòs fè nwa yo. E nou di ankò popilasyon ayisyèn nan, pa fè bak! E sa k ap pase la pa gen anyen pou wè avèk peyi. Sa k ap pase la pa gen anyen pou wè avèk enterè popilasyon an. Nou mande prezidan Jovenel Moïse, suivant l'article 136 de la Constitution de 29 mars 1987, pou l asime responsabilite l. Parasòl ap lanse apèl bay ou menm, jenn fanm, jenn gason, ti machann, jenn, pa kite moun ap pran woulib sou revandikasyon reyèl ou. Mizè ou wè peyi a, pwoblèm peyi a gen kounye a, se menm gwoup moun sa yo, pandan 25, 30 dènye ane yo, se yo k responsab mizè ou. Pouvwa a te nan men yo. Majorite anpil moun ou wè k ap mande limyè pou Petwokaribe, yo pa vle limyè pou Petwokaribe. Nou menm nou gen dè enfòmasyon. Gon pakèt moun ou wè la ki pran pòz y ap manifeste, yo te gen fo pwojè nan men yo, sibvansyon yo te konn pran nan ministè edikasyon nasyonal, sibvansyon yo te konn pran nan ministè afè sosyal, sibvansyon tout kalite yo te konn pran nan ministè de la jistis, sibvansyon tout kalite, ebyen se menm moun sa yo jounen jodi a ki fè w ap danse mizè w. Majorite moun ou wè jounen jodi a k ap di w yo konbat koripsyon, dè pati politik k ap di w yo kont koripsyon, men se son dè kowonpi. Jan nou te anonse w li nan kòmansman jounal la, moman an rive pou nou akeyi Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, ki gen ak li manm Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, pou mesaj li pa rapò a sitiyasyon ki genyen nan peyi a depi kèk jou. N ap raple w ke li akonpanye de manm Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la. Nou envite w swiv Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse.